tout zanmi laprès. Nou remèsye yo e nou eskize yo pou reta a. Y ap konprann ke aktivite sa a te mande yon sètèn preparasyon pou ke moun nou te envite yo, nou te resevwa yo avèk tout dinite. Paske jodi a, sa n ap fè la a, se gade kòman o nivo de Haïti en Action, Viv Ayiti, Moso, Baz Moso Bèlè, òganizasyon de baz yo, Kafou Peyan, Baz Egare, pou nou wè kòman nou ede viktim Bèlè. Jodi a, se yon tèt ansanm ki fèt paske nou konprann ke moun Bèlè yo pa ka viktim 2 fwa. Yo deja viktim nan atak ke yo sibi, moun ki tonbe, moun ki blese, byen ki pèdi. E jodi a, m panse ke yo pa ka lage yo tou bra balan, paske yo pa t al chèche sa k rive yo a. Se Leta ki pa pwoteje yo. E nou te di, ann Ayiti, Leta pa pwoteje pèsòn. Paske lè sitwayen nenpòt ki sa rive yo nan lòt Leta, yo deplwaye tout sa yo genyen pou yo pwoteje sitwayen yo. E nou menm ann Ayiti, sitwayen nou yo viktim e Leta pa ankadre yo. Jès ke n ap fè maten an se yon jès de solidarite kote ke nou di gen anpil medam ki viktim, ke se swa nan Bèlè, nan Kafou Peyan, Riyèl Maya. E nou di yo jodi a, se de medam ki konn travay anpil. Se sou do yo fanmi yo ye. E se poutèt sa jodi a nou di n ap panse a medam sa yo. N ap panse avè yo paske pwovèb la di, olye w bay yon moun yon pwason, pito w aprann li peche. E ti biznis yo te konn genyen yo, yo pèdi yo nan moun k ap atake yo, nan moun k ap kraze yo. E jodi a nou panse nan premyè etap sa a ke n ap pale de konsè avèk Ferme la Tortue, Haïti en Action, Viv Ayiti, pèsonalite Bèlè ki la yo, nou di n ap wè kòman chak medam sa yo, yo ka reprann biznis yo. E nan fèm lan, nou konte mete a dispozisyon chak medam yo yon nonm kès ze ki ka pèmèt yo reprann biznis yo. N ap ba yo l de fason gratwit. E n ap ba yo yon anvlòp tou ki ka pèmèt, si se yon kote ke yo lwe ann atandan pou yo fè biznis yo. Si w ba yo yon bagay pou yo manje jodi a, demen yo p ap pran ankò. Men si se nan biznis yo ke yo reprann, nou panse ke sa ede yo nan gwo kalamite ke yo ye la a. Paske sa n ap ba yo a pa ka fè ke yo reprann jan yo te ye a, men sa ap pèmèt yo rekòmanse viv nan dinite. E medam Bèlè, mwen konnen yo, m abitye avè yo. Depi lè fèm nan te kòmanse, gen anpil nan yo nou te rantre nan pwogram sosyal fèm lan e yo te pran ze a, yo te vann li e yo te kontinye achte pandan lontan. E se de medam ki te kourajez. E jodi a, apati de eksperyans ke nou te fè avè yo, nou panse yo gen kouraj, yo gen dinite yo pou ke yo kontinye fè sa. Sa se premyè etap la, e gen 40 medam ki la a ke nou pral remèt pwodui a avèk anvlòp la pou ke yo ka rekòmanse a biznis yo. Dezyèm etap la, se moun ki nan difikilte, men nou pa ka bay biznis, paske nou pa ka bay tout moun. Moun sa yo, yo gen pwoblèm jisteman. pwoblèm kotidyen pou yo manje, piske yo detwi kay yo, yo pa gen kote pou y ale. E nou di, nou fè yon efò pou ke nou mete anviwon 500 000 goud de pwodui alimantè pou ke yo ka ede moun sa yo, pou ke pandan lè 2 semèn, 3 semèn a venir, yo ka gon bagay pou yo manje an atandan ke yo reprann aktivite yo. Donk, anviwon 500 000 goud nan kesyon biznis medam yo e 500 000 goud pou pwodui alimantè. E nou te vle fè sa paske se frè n ak sè n ayisyen. Se moun sa yo sou do yo ke peyi a ye, e poutan yo viktim de Leta. Yo viktim, yo pa gen ni etranje, ni peyi ki pou ede yo. E m panse, mwen trè kontan dèske m avèk yon seri de gwo pèsonalite Bèlè, Rony Timothée ki la, Patrick Augustin, Ramoso, Constantin, direktè kowòdonatè depatmantal Ayiti an Aksyon, Majistra Douyon, ki tout nou yon pye Bèlè, Consti David, ki tout nou yon pye Bèlè e ki te vle nou fè gwo efò sa a pou nou rasanble anviwon 1 milyon goud pou nou te ka fè pwodui alimantè.